Dosye asasina prezidan Jovenel Moïse rive nan var. Yes! Apre arestasyon Rodolphe Jaar, otorite Repiblik Dominikèn yo pale e eksplike kòman yo fè depoze lapat sou Rodolphe Jaar e depi kilè yo t ap swiv li tou. Minis afè etranje an Repiblik Dominikèn fè gwo deklarasyon sou dosye ekstradisyon Rodolphe Jaar. Ni otorite Etazini yo mande l, ni minis jistis nan peyi Dayiti a aktyèlman la ap negosye pou wè kòman yo te kapab ekstrade l lakay. Ebyen, jan ti pwovèb kreyòl la di, nou pa ka ap bay chat veye mantèg, voye Dòdòf ann Ayiti, kesyon k ap poze, èske gon swivi ki pral fèt nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse? Kisa otorite dominiken yo deside fè nan ka sa? M pral eksplike w. Pitit fi prezidan an Jomarlie Moïse pale. Arestasyon Palacios medam matmwazèl e mesye nan moman la a gen yon atis. Gen yon atis k ap plenn. Nou konn wè lè moun leve nan dòmi l ap plenn lè w mande l sa k pase li di m fon rèv m wè gon mò k bat mwen nan dòmi an. Ebyen gon towo aktyèlman la a Se konsa l ap plenn. Lapolis mennen yon gwo operasyon aprè bandi ak zam te fin kidnape yon bis ki t ap soti nan Nòdès pou rantre nan kapital la. Donk, mesye sa yo ki te fè bap piyanp sou bis la nan komin Gonayiv, ebyen gwo operasyon mennen, lapolis arive libere moun sa yo. Men selon deklarasyon divès sitwayen yo fè konnen se pa lapolis vrèman ki libere moun yo. Lapolis mennen operasyon an vre, yo jwenn 2 zam, gon bandi ki blese, se ta lopital yo al arete l. Bon, de tout fason, m gen detay pou ou atravè kèk videyo, jan ti pwovèb kreyòl la di, 2 je kontre, manti kaba. Se sou pawòl sa m ap di ou byenvini, pandan m ap envite ou rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa ou rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa map diw mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la. Kont sa ki se te, Bèl fanm kou Adelina men domaj li toutouni. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se lalin. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen. Manman m toutouni men l kouvri tout moun. Manman m toutouni men l kouvri tout moun. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, dirijan Repiblik Dominikèn yo eksplike kòman yo fè depoze lapat sou Rodolphe Jaar. Rodolphe Jaar se yon ansyen enfòmatè dwòg dilè kondane e sispèk nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Pandan divès mwa, Rodolphe te kouri pou lapolis al kache an Repiblik Dominikèn. Minis afè etranje Repiblik Dominikèn nan ki se Roberto Alvarez deklare, Rodolphe Jaar se yon òm dafè ayisyen arete aprè 6 mwa prezidan ayisyen an Jovenel Moïse mouri lakay li. Nan moman an, minis jistis ayisyen an Bertho Dorcé deklare l ap pale ak otorite dominikèn yo pou wè kòman yo te kapab ekstrade Dòdòf vin ann Ayiti pou l jije. Men, frèzesè, èske n ka bay chat veye mantèg? E la bagay la konplike! Non, la l konplike, frèzesè. Li ekstrèmeman konplike. Donk, al lage Wodòl Ja, frèzesè. Yon ansyen dwòg dilè. Nan men kiyès? Nan men Bèto Dòse. Menm fanmi. Kabrit tomazo menm mak menm plimay t anba kòd pou menm ti bagay la tou. Eyy! Eyy! Ou konn wè lè moun gen movèz espri. Bon. Yo di nou se movèz espri l gen. Epi pastè al priye ansanm ak li. Lè l rive movèz espri a di, a! A! Eyy! E pa ou k ap vin priye avè m nan? Ey fout! E pa ou k gen 5 madanm nan? Ah ah! E pa avan yo kouche a yon tifi? Non monchè w pa diy, e pa ou. Non ou pa pi bon pase m. Li dezabiye pastè a. E mi frè e sè, si w al pran Dòdòf, ou lage l devan Bèto Dòse. Ey bagay yo konplike! Ou al lage l nan men Bèto Dòse, kisa k pral pase? Dòdò pral di, oh, hey, compatriote, comment tu vas? Bon, on est là. Le président est déjà mort, donc, on s'arrange. N ap distrè nou. Ou konn bagay yo deja. Nous sommes des Haïtiens là. C'est comme ça. Men, pwoblèm ki genyen aktyèlman la, se ke Ayiti ak Repiblik Dominikèn pa genyen trete ki siyen ant yo pou ekstradisyon. La gon pwoblèm, you understand me. FBI mande pou voye misye ba li paske l enplike nan touye prezidan e pa bliye gen yon pati nan planifikasyon asasina ki fèt Ozetazini paske konpayi sekirite a se Ozetazini konpayi sa a ki t ap rekrite mèsenè yo pou vin touye prezidan nan peyi Dayiti. Donk nou konnen Lèzetazini menm li p ap jwe depi te gon pis ki di ebyen te gen tèl bagay ki te fèt nan peyi m nan fò l chèche konnen pou l byen sène pou l konnen konplo a byen epi l pran tout ti mesye yo l anpile yo on kote. Ebyen frè se sè byeneme kòm etandone Ayiti ak Repiblik Dominikèn pa genyen trete ki siyen ant yo pou dosye ekstradisyon, donk kounye a la, la gon pwoblèm. La li plis sanble y ap voye dòdòf bay Tonton blan, n'est-ce pas? Paske aktyèlman la frè e sè byeneme, dosye Jovenel Moïse la se nan var li rive, nan var. FBI se var la. Donk, chak nèg yo pran, lè yo poze w kesyon, ou di w pa konnen, yo just rale ti foto a pou ou, krrr, yo di w men ki kote w te ye, sa se tèl jou, sa se tèl mwa, tèl ane, men ki sa n t ap fè, ou bezwen plis toujou, men ti mesaj, men ti voice, men apèl, koup, men sa w te di. Eske se pa ou? Wi se ou. Ebyen, frè e sè, dosye a rive nan var la la. Donk, kounye a la frè e sè byeneme, yo ap regade ba yo, yo ap replay sa mesye yo te di. Donk, yon fason pou fè yo tande. Chak sa k di m pa konn anyen, yo di Palacios men ti foto sa wi. Kote w te fè l? Ha? Lè yo ta pral touye prezidan w pat la? Men ou wi yo konn wotè w, ou konn sa k bèl la frè e sè. Donk sa ka rive vizaj ou pa parèt nòmalman men yo pap yo pran foto a, yo pap rale lòt foto epi yo fè krip epi wè l di klip li match se ou. E la bagay la konplike. Donk yo mare Dòdòf touswit apre arestasyon Palacios, yon ansyen sòlda kolonbyen e plis pase yon douzèn sòlda kolonbyen enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Yè madi ki sot pase a la, ebyen Palacios te gen chans parèt devan sal odyans federal nan Miami. Malgre otorite ayisyen yo mare plis pase 44 moun ki sispèk nan asasina a, pami yo genyen 18 kolonbyen, ebyen poko janm gon pa ki fèt nan dosye a e pyès nan kolonbyen sa yo poko rive devan jij k ap enstwi dosye a. Ebyen frè e sè byeneme nan krim sa a genyen ansyen senatè ki patisipe, pastè, moun ki t ap travay nan jistis, jij, etc. Donk aprè asasina sa a, Ayiti souke e jiska prezan bagay yo parèt flou pou anpil nan nou puiske nou poko janm konprann kisa mesye yo ap fè ak dosye a. Yon gwo responsab an Repiblik Dominikèn deklare Rodolphe Jaar te kache an Ayiti aprè li travèse an Repiblik Dominikèn. Depi lè l te antre nan peyi a, yo t ap kontwole l, yo te gen zye sou li. E ajan sèvis ransènyeman yo ki t ap swiv li depi lè l antre a, sa k fè yo pa t depoze lapat sou li mare l, se paske yo t ap swiv li e non sèlman sa tou pou wè ak kiyès li gen lyen. Si ke l pa pral tonbe sou lòt asasen ankò, ki demach l ap fè, ak kiyès l ap pale, donk yo ap kontwole tout mouvman l. Donk se nan lespwa li kapab antre an kontak ansanm avèk lòt gwoup moun ki te kache dèyè asasina ki fè yo stil toujou rete yo ap swiv li, yo pa di l anyen, li monte yo konnen l, desann li konnen, donk yo ap swiv li tout kote l fè. E jiskaske, donk, Palacios Palacios vin lage koze a, sa ou tande a, otorite an Repiblik Dominikèn rapidman pral mare misye. Donk, sou lòd FBI nou konn sa. Donk, frè e sè byeneme, ebyen, responsab dominiken yo deklare yo trè enkyè pou Dòdòf, paske an Ayiti li gen anpil, anpil enemi, you understand, voye l nan peyi Dayiti, humm. Se pa yon bagay ki fin twò klè pou yo. E responsab dominiken yo deklare li bonè toujou. pou nou deside si n ap voye l nan peyi Dayiti oubyen si n ap voye l nan peyi Lèzetazini. Paske otorite dominiken yo dwe detèmine tout bon vre èske Rodolphe Jaar se yon prezime asasen tout bon ki fè pati de asasina prezidan Jovenel Moïse, èske li te fè pati moun ki ta planifye asasina a, kòm etan done Lèzetazini deklare gon pati nan asasina a ki fèt lakay li, donk fòk ke yo klè sou sa yo avan yo deside pou konnen èske se Ayiti oubyen èske se usa yo ap remèt li. Men, kòm ou konnen gwo nèg se leta, li plis sanble avèk Lèzetazini Damerik paske dosye a nan var la, tanzantan fòk yo rele jwè vin gade sa w te fè nan match la. Fò w rele jwè pou di men ki valè pas ou te fè. Fò w vin bay eksplikasyon pou ki sa w te fè tèl bagay, bagay yo pa fasil frèzesè. Yon rapò lapolis nasyonal nan peyi Dayiti te mete deyò, Rodolphe Jaar jwe yon wòl santral nan konplo pou touye prezidan Jovenel. Se te misye ki te chaje pou distribye zam, machin, ekipman, jile pa bal pou asayan yo te ka itilize pou rantre kay prezidan al touye l. Selon divès moun yo entèwoje nan rapò lapolis la, ekip ki te soti kay Rodolphe Jaar la, se ekip sa ki antre andedan kay prezidan an, ki asasine l, ki rache l, ki ba li 12 bal, epi Martine Moïse ta pral soti griyèvman blese. Nan divès dosye nan tribinal ameriken yo, yo montre ke Rodolphe Jaar rele Whisky. Yo tèlman gen non anba raje a, se yon bagay apa. Donk, li te yon enpòtan trafikan dwòg ann Ayiti. Li te ede enpòte 7 tonn kokayin Ozetazini de 1998 a 2012, apre li te fin arete nan Sid Florida nan lane 2000 pou blanchisman lajan. Rodolphe Jaar travay pou DEA pandan 12 an antanke enfòmatè. An 2013, li pral plede koupab devan tribinal federal nan Miami pou trafik dwòg. Misye fè chimen kwochi ak yon total de 450 kilo kokayin. Donk, li ta pral jwenn liberasyon l nan lane 2016. Medam, matmwazèl e mesye, fò m di nou aktyèlman la, y a un artiste là, un artiste, pa une artiste, men un artiste. Eeeeh! Ou konn wè, lè yon moun ap dòmi, Men gon moun ki mouri nan move kondisyon nan zòn nan. Epi dòmi l ap dòmi epi l voup li sote nan dòmi an l pete kriye l ap bat kò l l ap plenn. Moun kouri vini yo di sa k pase m fon rèv. M fon rèv m wè entèl ap bat mwen. Wouyy tout moun met 2 men nan tèt paske depi w reve w wè mò ap bat ou mele. Ou ale deja yo pran w deja. Yo pran w deja. Ebyen gon moun aktyèlman la, m ap vin a non an pou nou, nou mèt poze nou. Ebyen, aktyèlman la, la plenn tankou moun mò bat frèzesè. Bagay yo ekstrèmeman konplike pou ti konpè a. Konplike. Gen de nèg la ki pa ka dòmi 5, 6 zè de tan pa jou non frèzesè. Yo pa ka dòmi. Chak lè yo fèmen je yo wè Jovenel kanpe devan yo. Jovenel ap di yo dyalòg. Eyy! Jovenel ap di yo dyalòg. Gade m, gade. Ou pa wè nou sanble? Jovenel sa tou non pongongon nan kò nèg yo wi. Pongongon frèzesè. E bagay ki di lè w pat vle wè yon moun lè l te viv epi chak ou fèmen je w wè l parèt devan w tonnè boule w gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm frèzesè. Gen nèg la se tanzantan yo al nan bitasyon pou wè kòman lwa, kòman zansèt te ka pwoteje yo bloke Jovenel wi. Men tanzantan konn Jovenel la te wo, li parèt li di dyalòg. Fòk nou dyaloge. Gen de nèg chak lè yo dòmi yo reve yo wè Jovenel ap di yo oligak kòwonpi. Ala traka pou lave kay tè papa. Medam, madmwazèl se mesye, ensolit nou pou jounen jodi a jan nap gade imaj sa. Imaj sa, ebyen sa se figi nèg yo lè yo fin touye Jovenel. Nou wè l make bifò. Figi nèg yo lè yo touye Jovenel. Donk, apre yo fin touye Jovenel, sa nèg yo pral fè? Yo pral eseye makiye pou wè kòman yo pa ta sanble avèk des asasen, frè e sè. Nèg yo pa vle rete natirèl, wè la, yo natirèl. Lè yo fin touye Jovenel, men figi yo. Kounye a la, lè yo fin makiye. sispèk yo, men kòman yo ye. Èske n gade foto a? Bon, kounya la, sa e lè yo fin makiye, frè e sè, fin makiye pou moun pa sispèk yo nan lanmò Jovenel. Epi, ann kole de foto yo kounya. Èske n ap swiv? Donk, men de foto yo, after and before. Aprè, avan. Nou wè gen diferans? Donk, tout sa mesye yo fè aktyèlman la, pou wè kòman yo te ka fèmen dosye a, makiye l pou pa sispèk yo. Nèg sispèk pi rèd. Okontrè, kounya la, yo vin wè yo pi klè toujou paske yo wè sa m di w la. Yo gen ti mak, ti makiyaj, you understand? M sonje lè yo ap mare mèsenè yo anba raje. Mezanmi, gon seri de jounalis ki t ap twite, mezanmi pa bliye, gon seri de doktè kiben ki nan Petyonvil. Doktè kiben, mezanmi fò nou pa fè mal, gen moun n ap arete, gen moun n ap mare, moun popilasyon ap pran, moun yo pa gen anyen pou wè ak mèsenè, mezanmi. Se doktè kiben, poutan doktè kiben yo anba raje a, pil jile pa bal yo, pil zam yo nan men yo, doktè kiben. Mesye! Asasen yo fò, frè e sè, asasen yo pwisan. Doktè Kiben, m raple m yo t ap di, Doktè Kiben. Donk, nou kapab gade imaj la. Malgre nèg yo ap eseye makiye, fè mekòp, pou wè kòman yo te kapab transfòme tèt yo. Kòman yo te kapab pase dèt pou dè ti mouton avèk kè lyon. Makiyaj la pa ka chita sou figi yo. Tout sa yo fè, Jovenel di, dyalòg. Chak yo fèmen je yo, Jovenel di, m koke nan gòj ou. Eyy, bagay yo konplike nan peyi Dayiti. Medam, matmwazèl, se mesye, jan ke m te anonse ou, Jomarlie Moïse, pitit fi prezidan, pale. Nan yon tweet li deklare, nwit la ka long, se vre. Men li gen pou l jou kanmenm. Non l ap jou, l ap jou. E jan bagay la ye la, sanble l ap jou. Frè e sè byeneme, kòm nou konnen, mesye, e, non e demen si Dye ve l ap mesye Lambert, mesye Lambert demen. Oh, jiska prezan se senatè Lambert. Senatè Lambert, ebyen, yè, nan yon tweet, li konfime ke yo kidnape pou li 3 ajan sekirite l. Pandan l nan reyinyon ansanm avèk Pierre L'Espérance. Pierre L'Espérance, frè e sè. L'Espérance ki gen kontwòl tout bandi nan peyi Dayiti. Yo kidnape 3 ajan sekirite senatè. Men senatè a yo t ap pran. Non, èske se senatè a yo t ap pran? Sa son derespektan pou y ap kidnape sekirite, frè e sè. Nou pa ka pale bagay sa fò. Nou pa ka pale l fò non. Bese, bese volim radyo ba lakay ou. Bese volim telefòn nan. Hein? Non peyi nan 21èm syèk pou y ap kidnape sekirite yon senatè. Men senatè a nou t ap leve mesye. Ebyen senatè a di yo kidnape sekirite. Nou gen mèt zoukoutap. Dan devan, wè sa m nan la mizè rele dan devan. André Michel, ebyen, li kondane ak tout fòs li anlèvman 3 ajan sekirite senatè Lambert. Li mande mezanmi ak pnh la pou garanti sekirite ti rès sena a jiska fen manda yo ki se 10 janvye 2022 frèzesè. Si se mwen menm kap di w ou pap kwè. M pa konn sa ayisyen sa genyen avèk mèt André Michel, mesye. Gade tweet la non frèzesè. Men li, li lage bagay la san filtè boup! Di Nenel Cassy lage nèg yo. Di Nenel Cassy lage Eyy! I love my country. An frèzesè. I love my country. Donk, m konnen se ou k fè kidnapin nan, m konnen se ou k konn abitye fè, ou k konn abitye leve moun. Di Nenel Cassy pou Ayisyen an, Mèt André, libere 3 sekirite yo. Nou pa menm bezwen vin fè pil pale anpil la menm. Ase, nou youn konn lòt. Nou tout se kabrit Tomazo, alò, menm mak, menm plimay. Lapolis nasyonal mennen yon gwo operasyon yè samdi a. Raple nou, nan jou ki te sot pase yo la, yon bis bandi te arive kidnape ak tout moun ki ladan. Nan Gonayiv, nan zòn Lestè, selon deklarasyon DDA, enfòmasyon fè konnen ke nan dat 8 janvye a, yè, nan maten, lapolis te monte al mennen operasyon e libere moun sa yo. Bis sa a ki t ap soti Jan Rabèl pou travèse rantre nan Pòtoprens. Bandi yo ki fin pran bis ak tout moun, donk sa ki pral pase, kote bandi yo pral monte a, yo pa ka al a bis la, yo kite bis la tou ap mache anba mòn. Kounya la, lapolis di nou l fè operasyon, l libere otaj, li sezi zam, etc. Depi yè yo fè operasyon. Tout moun libere depi yè. Selon deklarasyon lapolis. Ebyen frè e sè, tout maten an, te gen moun ki fè konnen, yo toujou nan men bandi yo, e bandi yo frete moun yo tou, paske lapolis te vini, vin pete bal ansanm ak yo, kale moun yo byen kale. Donk, jan nou kapab gade ti videyo sa yo la, ebyen, moun yo ki ta arive libere selon deklarasyon divès sitwayen nan zòn nan, selon enfòmasyon ke n jwenn, wi lapolis te mennen operasyon yè, men se pa lapolis ki libere moun yo, se ta bandi yo ki ta chwazi libere moun yo, voye yo lakay apre divès kout fil, moun ap di yo pa gen kòb, lavi di, etc. Bandi yo chwazi lage. Men lapolis li menm te arive depoze lapat sou youn nan prezime asasen yo yè e pran 2 zam, medam, matmwazèl e mesye. Bon, nan ka sa a, m pa konn kiyès pou m kwè, si se popilasyon an, si se lapolis ki mennen operasyon an, si se li k libere moun yo pou tout bon. Byenvini nan Ayiti, la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Frè e sè byeneme, ansyen senatè Jean Renel Senatus deklare, li pap pran priyè, li pap pran kantik. Manda 10 senatè yo, yo fini. Fini, F-I-N-I, ni fini. Pa gen deba sou sa. Pa gen pale anpil sou sa, paske li menm Jovenel te kadik li an 2020. Eyy, wala ka renmen Jovenel, Jovenel la te bay danje vre. Jovenel te voye yo ale an 2020. Yo te ranmase ti pakèt yo san bri san kont. Apre tout pwosè, yo reziye yo, yo ale. 10 senatè sa yo te pase tchatcha, yo antre nan palman, yo al kontinye manda yo. Si yo menm yo t al an 2020, yo menm yo pa ka kare kò yo pou yo al an 2023, an 2022 pou yo ale. Eyy, gad yon peyi mesye! Non, la I love my country. Gad yon zen mesye. Nou tèlman koken. Non nou koken, nou visye, nou vòlò. Oh! Son seri de moun frè se sè, menm si w tande yo gen doktora, yo gen metriz, yo gen mastè. Nan sanwont yo gen tout. Mwen poko janm wè yon peyi fòme dirijan sanwont san santiman konsa. Ke Ayiti. Oh! Ebyen, Joe Lambert li menm, Joe Lambert, pou m byen di, le sitwayen Joseph Lambert te deklare, Pa gen dout sou sa, manda Jovenel fini 7 fevriye 2021. Men, le senatè Lambert, qui est le sénateur Lambert? C'est le citoyen qui est devenu sénateur, n'est-ce pas? Men, le citoyen Lambert di manda prezidan te fini 7 fevriye 2021. Men, le senatè Lambert, Letènèl oy! I love my country. Non? Fò mwen m fin wè rès zen an nan peyi Dayiti. Demen, m ap branche fò m gen rès zen an, frè e sè. Fò m konn ki jan zen an ap fini. Eyy! Pral gen zen nan vil la. Zò ki kou pa bon se menm nou baz. Ebyen, frè e sè, le senatè Lambert, li menm li kanpe l di, manda prezidan ap fini 7 fevriye 2022. T ap fini alò, 7 fevriye 2022. Bon, nan ka sa, m pa konn kiyès pou m kwè. Èske se le sitwayen Lambert? Èske se le senatè Lambert? Donk, Lambert di li menm li te toujou kanpe. Donk, senatè Lambert di li te toujou kanpe, li te toujou kenbe desizyon l, manda Jovenel ap fini 2022. Donk, zafè 2021 se le sitwayen. Mwen lè m di nou Ayiti se la repiblik dè koken. Donk, si Jovenel 5 an l ap rive an 2022, donk, li menm l ap fini an 2023 paske se 6 an li te moute an 2017 men. Lè li t ap choute dèyè Jovenel la, li te bliye si Jovenel te moute an 2017 tou wi. Ala traka papa. E men sa Kiki di gade demen si Dye ve, ranmase pakèt ou paske. Anyen, pa gen pale anpil, pa gen pale anpil sou sa, donk mwen m t al an 2020, 2022 menm, ranmase pakèt ou, kite peyi a tou paske nou tout se yon ekip bann blòk sou pay. Yo tout nèt, pa gen youn ki mye lòt, blòk sou pay, nèt. Donk, ale nou p ap deranje peyi a, rete nou tou se defisi n ap fè moun fè. Ala traka pou Ayiti papa! Bon, nou pa konn kilè n ap sispann ranmase dirijan payas sa yo mete sou moun. N ap kite. Donk, paske jounen jodi a, frè e sè, ou pa bezwen anpil, ou pa bezwen anpil pou yon politisyen nan peyi Dayiti. Pou politisyen nan peyi Dayiti, li fasil, trè trè fasil. Kisa w fè? Ou kòmanse ou vòlè 5 poul sou katye a. 5 poul ou vòlè sou katye a, ou touye l nan bokit. Lè w fin touye poul la, ou foure l nan bokit epi w kouvri l poul la bat anndan bokit la. Ou vide dlo sou li pou retire kras lan, epi w met dlo cho, ou foure poul la, w deplimen l, Epi menm plim poul sa ansanm avèk tout dlo cho a ou vide l nan bokit la. Apre sa w desann anba lakou ou fouye yon tou, ou vide l. Lè w fin vide l ou kouvri l frè e sè. Ou vòlè 5 poul moun nan zòn nan. Donk, lè vwazin nan ap chache poul, li pran sant poul k ap kwit lakay ou, li konnen w pa gen poul, li kòmanse sispèk ou nan bagay la. Donk, imedyatman w fin manje poul, fò w kòmanse avanse nan vòlè a, kounye a w al tonbe nan vòlò kabrit. Lè w touye kabrit moun yo, sa w fè depi anba raje a, ou koupe tèt la, ou mete l nan yon sachè nwa, ou rache bouda ou mete l nan yon sak, epi w foure l nan yon sachè w vin lakay ansanm ak li, paske ou pa ka vin avè l epi pou l ap bè, bè dèyè w. Ebyen, sa ki pral pase, yo pral kòmanse sispèk ou nan vòlè kabrit. Epi sa w tande a, ou kouri. Ou kouri, si nan zòn nan pa gen bèf, ou pa gen tan rive nan touye bèf, paske pou touye bèf la fò w gen klan. Kounye a la, sa w fè w desann vin Pòtoprens. Lè w vini Pòtoprens, ebyen w kòmanse vòlè afè moun, wè sa m di w la, kanpe devan DGI, kanpe devan OAVCT pou ap vòlè moun, wè sa m di w la, fè raketè, menm vòlè yo. Epi sa w tande a frè se sè, pral gen dosye k kòmanse disparèt, gen valiz, gen telefòn ki kòmanse disparèt nan blòk la. Epi, lè w wè yo soti pou mete w anba kòd, rapidman ou pral tchwè, kòm etan done ou fon bon tan devan OAVCT, moun kòmanse konnen w, nan pale pale politik devan paske se pa anyen ki serye n ap regle, nou mouton ti klan, nou fon pati politik. Ti pati politik sa nou vin fè a, nou kòmanse bay konferans. Nan bay konferans, nou kòmanse rankontre ansanm avèk lòt chenpanze, epi n ap fè kontak gang, wè sa m di w la, n ap touye moun, n ap pi pwisan, vwala, e konsa yo moute pati politik nan peyi Dayiti. Donk, li fasil pou genyen. E frè e sè byeneme, tank w ap monte l kounya la, dcpj kòmanse ap siveye w paske gen kèk moun k ap tonbe nan move kondisyon, valiz moun ap disparèt tanzantan, fò yo konn sa k pase. Yo vin sispèk ou, yo fè yon envitasyon. Kòm etan done ou te kòmanse fè, ou te kòmanse mache nan politik, fè vwa w pase, pale de peyi, la n ap batay kont sistèm, wè sa nou n ap batay kont sistèm, nou fè figi nou di, n ap batay kont sistèm, sistèm politik, n ap batay, n ap batay, vòlè nou vin vòlè, n ap batay. Epi sa w tande a lè dcpj rele nou, nou debake yon foul moun, nou di dcpj men mwen. Donk lè dcpj gade w e mare l t ap tou mare w paske se yon ti vòlò e li pokipe w li kite w. Sa w tande a, ou fon jan, ou fon jan, ou antre, ou antre, ou antre, ou antre anba fal sektè prive, ou sou moun ou dan devan. Tout bagay k ap fèt ou la. Kote k gen kras gen zo ou toujou la. Kounye a la sa ki pral pase frè e sè. Donk, gouvènman tranzisyon vin tonbe, ou jwenn yon ti pòs direktè. Donk, kòm ou te direktè semèn sa, e kou gon lòt ti tranzi, ou direktè jeneral. Aprè ti tranzi a, donk, pral gon lòt ankò, epi ou vin minis. De minis, pral poze kandida, ou tèlman santi ou gen popilarite nan vòlè, ou senatè ou depite. E men nou, men nou. Ay kòman ou te ka konprann pou nèg fin vòlè yon machin, li touye mèt machin nan, li fouye yon tou, li gen pasyans pou l fouye yon tou, li mete machin nan ba atè, lapolis arete l, yo mete l nan prizon, n al nan eleksyon nou vote l epi li vin gen iminite. Ala traka pou lavi kayte. Mwen lè m di nou Ayiti se la repiblik dè koken sof vòlè k ap rete, se pa blag k ap bay frè e sè. Medam, madmwazèl e mesye, yon wikenn rete yon wikenn, depi wikenn rive se plezi gaye. Eyy! Konbyen nan nou ki raple nou ti moman sa a? Ayy, gade imaj la non frè e sè. Gade, konbyen nan nou ki raple nou? Oh my gosh! De ti moman sa. Ou wè la? Bal te mèt ap chante. Men l te mèt ap fann, li p ap santi bagay konsa. Sitou lè w pase anpil mizè pou jwenn ti bo sa, frè e sè. Bon, m eksplike nou. Lè w leve a granmoun, bagay yo pa tèlman twò fasil. Men, konsa tou li bon paske sa pèmèt ou kenbe pou pa deraye nan wout. Ebyen, anvan yon ti bo konsa resi rive fèt, frè e sè, haa, fò gen teknik, fò gen plan. Bon, m eksplike nou. Ou gon ti nèg k ap koze avè w. Ou fi l ti gason. Lè w wè ti gason kè w sote, ou gon lanmou an poul pou ti gason, kè w fè vap vap. Ebyen sa ki pral pase, ti gason ap pale avè w, deklare ti gason wi ou renmen l, bagay sa yo pa gen pwoblèm. Men kounya la ti gason mande w prèv fò w fè ti bo. Se ti bo ki pral prèv ki pou di wi. Ke m renmen ansanm avè w, jounen jodi a m tande prèv se voye chat, 2 chat, gade non nou fè ti krèy, 2 krèy, donk ou pandye m ou vire m, donk gras pa randi a Dye m pa pase nan tan sa. Mwen ti prèv se ti bo. Ti prèv frè se se jiska prezan se ti bo m konnen k prèv. On ti bo ki prèv, lè konsa w tou pè ou pyoup ou fè on ti bo epi w kouri. E sa k prèv pou mwen. Men dosye prèv m tande jounen jodi a se pran kabann bak chat vire w tounen w pandye w la. Mwen m pa konn bagay konsa. M pa konn bagay konsa frè e sè. Je te le jure. Eh, je sais rien. Je sais rien dans ça. Donk, kounye a la a, lè ke w pral reponn nèg la renmen an, lè w pral fè ti bo prèv la pou li, bon m eksplike w kòman w fè l. Nan semèn nan ou konnen chak dimanch toujou gen ti aktivite, gen match, atis konn ap chante nan zòn nan, gen moun ki konn chita ap tire kont etsetera. Ou wè sa m di w la, gen aktivite jou dimanch. Lè wikenn, toujou gen aktivite nan zòn nan. Epi sa ki pral pase, pandan tout semèn nan gon preparasyon w ap fè paske w konnen dimanch lan gon misyon w pral akonpli, gon fason pou jere granmoun yo, paske granmoun ayisyen gon defo, kou yo wè w met rad sou w pou pati, ou di manman m pa la non, li di epi w pa soti, a fout bouda w yon kote, epi w pa soti m wè w, lè konsa ou kraze feeling ou plat, plat! Plat frè se sè, se pike pou yo ta pike m, lè sa wa konprann. M pa gen 100 menm tout tounen dlo. Ou konnen ou fin byen prepare ou pral byen pase epi yo di w epi w pa ale. Se kwa yo di w sa w cho. Ebyen gon fason pou jere granmoun yo pou akonpli misyon w. Misyon prèv yon ti bo. Ebyen medam matmwazèl e mesye, lè konsa sa w fè, wè nan semèn nan ou janti. Janti! Ou leve, ou pa t renmen ni bale ni pase twal mouye. Ni lave veso, ou pa t janm renmen bagay konsa. Men chak maten, ou leve bonè, ou bale, ou lave veso, ou ranmase sann, te sèl fèt, kafe fèt, gon jwa, yo ap rele w tanzantan, pot tèl bagay vini, ou obeyisan, plètil, ou toujou prezan, yo rele w vap, ou reponn voup, ou vivan, ou sou de pye, paske ou gon misyon. Si pandan semèn nan, ou t ap fè wondonmon, ebyen nan dimanch misyon an p ap ka akonpli. E si nèg sa k ap pale ansanm avè w la, w tèlman djòlè, w tèlman frekan, ou pa vle montre ti gason an ke granmoun, wè sa m di w la, twò strik, wè sa m di w la, twò mesken. Frè e sè byeneme, se pa osi fasil. Ebyen sa ki pral pase? Lè mèkredi rive, ou sot lekòl, gade non ou gentan rive, ou ranmase rad, ou etidye, ou al lave. Kay la! Kay la! Klin, frè e sè. Lè dimanch rive, son lòt bagay. Pa bliye manje dimanch toujou diferan pa rapò a lòt jou yo. Ebyen sa ki pral pase, ou leve nan maten byen bonè, ou fin bale, Lè ke w fin bale w al nan kizin, ou bale kizin byen bale, ou ranmase sann dife, ou leve wòch dife pou retire sann dife frè e sè pou al lage nan twalèt. Twalèt andeyò mwen m pa konn sa k fè l pa santi tandike pa Pòtoprens yo santi! Bon, byen petèt. M pa konn si se sann dife k fè sa. W al lage sann dife a nan twalèt. Kòman yo rele bagay sa? Latrin oubyen jan. M pa sonje non. Donk, gon jan yo kouche bwa yo ka anlè pou w ap gad poupou an. Ah! Bagay la konplike nou konprann koze yo. Tan an pa t evolye konsa. Ebyen sa ki pral pase lè konsa, lè w fin ranmase w al vide sann, ou lave men w, lè w vini frè e sè, gon jan w rale yon bonm, ou foubi anndan bonm nan, sou griyen dan ou wè, ou wè l nan bouda bonm nan, ou klin li, epi w met yon dlo cho pou al chode grèp pou fè kafe, pou sèvi lè granmoun. Lè w fin fè kafe, kounya la, dife ki te limen an, ou pral triye pwa pou mete sou dife. Epi, ou pral mete chabon pou al pase rido. Lè w fin pase rido pou al pandje nan pòt, ou pase twal mouye w bale w klin kay la w fè kay la. E pa bliye, pa t gen mòp. Se twal mouye pou pase. Sa vle di, fò w kase do w pou netwaye e siman. E an pwovens pa bliye gon seri de labou wouj bagay la konplike nan monèt. Pandan tout semèn nan, tanzantan w ap fè ti fasyal avèk poud kafe, men lè w ap fè fasyal la, ou veye lè granmoun yo pa la, pase si yo la w ap fè fasyal yo ap mande sa w genyen, ki fè w ap plede pase bagay sa nan figi w, sa w genyen, yo wè tanzantan w ap netwaye zong ou etsetera. Sitou se yon bagay ou pa t konn fè, sa k pase, yo ap sispèk ou. Gen granmoun ki trè entèlijan, imedyatman yo wè gen jan de chanjman sa yo k ap pote nan lavi, yo ap sere boulon plis. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, lè konsa pou netwaye zong ou pa bliye, dèfwa ou pa konn vle lage tay zong nan men w pou w pa blese, ou ale gon seri de gwo pikan, ou chache kouto ou koupe tèt pikan an pou netwaye zong yo frè e sè tanzantan, lè konsa ou toujou ap sere lim pou ap limen zong ou sa m di w la, fè zong yo pwentu, trè nice, netwaye yo etc. Paske ou gon misyon ou pral akonpli. Tout sa pou yon ti bo wi. Bagay yo pat fasil frè e sè. Kounye a la, lè manje fin fèt, midi tout moun fin manje, timoun ki pi piti e ou k pi gran, ou pat janm konn renmen benyen ni ti frè ni ti sè. Kounye a e ou k ap kouri dèyè yo pou yo vin benyen. Vin benyen m di w! W ap rele yo, w ap chèche pou benyen yo, pou met rad sou yo. Pandan w fin benyen yo, w ap met rad anndan epi w di manman w p ap soti? Ou p ap al nan match? Epi granmoun nan di w konsa, nan ki sa w ap di m la? E pa granmoun m ye? Oh oh. Ak bay jenn fanm lajenès. Ou prale, distwa ou, ou bezwen pati, pati patou, men pa vin di, pa vin ap pran m kòm, kòm pon pou ap mande m si m ap soti. Ou bezwen al nan piwèt ou, al nan piwèt ou. Lè konsa frèzesè w fè. Fè sinakwa, paske w sove. Men, pa bliye gen timoun, souvan yo toujou ap di w menm ki pi gran pou w ap sot a pi piti. Sitou lè de granmoun yo ret lakay la. E bagay m pi rayi nan lavi, sot a timoun. Pou y ap di w pran ti sè, ti frè met rad sou yo pou pa ta vle. Tandi ke w gen piwèt ou pou w al jere w menm. Rete. Kounye a la, lè w ap met rad sou w pou soti, ti piti gentan ap vin plenyen, m pral avè w, m pral avè w, epi gentan kouri ap pral kot manman. Manman men entèl pa vle al ansanm avè m. Lè konsa sa w fè? Pou granmoun pa di w met rad sou yo pou w al avè paske w pa ka dezobeyi, si w dezobeyi yo ap mande w kisa w pral fè, yo ap tou fè w rete tou. Ebyen medam, madmwazèl e mesye lè konsa, ou fè kòmsi w kouche sou kabann nan. Pandan timoun nan pete kouri l al nan jwe nan vwazinay, ou menm ou pase, epi w di manman papa m ale, epi w tou trase w kouri. Ou met van nan vwèl ou. Ou tou kouri, epi pandan w ap kouri a ou tou ap chante. Dekwa si yo rele w pou yo di w vin pran bagay oubyen tann pou al a timoun pou w pa tande, dekwa lè ou tounen pou yo poze w kesyon pou di m pa t tande non. Depi w pa t tande mezanmi kisa yo ka di w? Fò gen teknik pou sove, fò gen teknik pou soti. Ebyen frè e sè byeneme, lè w rive nan espas la, sou tèren oubyen nenpòt kote fèt la ap fèt, gen pil moun, moun chita ap bwè, danse etsetera, w ap asiste, wè sa m di w la, ti medam nan ap bay payèt etsetera, epi w ap gade ti bredjenn nan k ap, lè sa pa t gen ti bredjenn, te gen, kòman papa m konn rele yo, jeneral? Yon seri de ti, ti bray k ap pase, wè sa m di w la, ti pantalon yo, wè sa m di w la, sentiwon yo nan senti yo vre, sentiwon yo nan senti yo. Sentiwon yo nòmalman, wè kounye a m wè pantalon yo anba pye yo, m pa konnen. Sentiwon yo byen tache, bèl ti mayo, bèl chemiz, cheve byen fèt, pididi! E gon bagay pididi k ap mennen nan moman. Ti nèg pase w fè kòmsi w p okipe l, wè sa m di w la w ap fè stil, w ap fè ti enteresant. Eyy Letènèl papa mezanmi w kwè papa m pap tande. Ebyen frè e sè, sa ki pral pase lè konsa. Kounya lè lanjelis kòmanse tonbe pa bliye si w te sot a timoun, imedyatman lanjelis ap tonbe, w oblije rantre lakay avè yo paske gen ki pa ka pran seren li depi yo rive yo ap gripe. Donk kounya la se pou kont ou pou soti. Epi pandan ke w nan foul wè sa m di w la w ap bay payèt, medam moun kòmanse deplase, epi se gade w gade w wè ti jenòm nan di w konsa, li parèt bò kote w li di w pa ale non, m ap mennen w ale, m ap kondwi w. Èske w ap fè enteresan? Non, w pa bezwen fè sa, m prale pou kont mwen. Ou enteresan tou zuzu. Wè sa m di w la, non, w pa bezwen ale. M ap prale pou kont mwen. Epi, a yon sèten moman, jenn gason an di, m ale, m ap tann ou nan wout la. Pase, dizon nou, nou pa ka kite moun wè nou twòp. Pa bliye, granmoun nan pwovens lan djaz, depi w ap pale a yon ti gason, yo ay di granmoun ou sa. Eyy, frè e sè byeneme. Kounye a la, lè w soti ou menm, ou desann, ou kòmanse pran wout pou w ale lakay. Lè w rive n ap pale nan wout la, nou pa ale vit, n ap mache. Ti nèg la ap mache men, lè konsa ou pè, ou pa vle ti gason pase men nan kou. Ou pa vle ti gason an kole bò kote w, paske w pa konn kiyès k ap vini nan fè nwa, pou yo pa doute w t ap kwoke nan wout la avè jenn gason. Pase depi yo wè w ap kwoke, plent ap pote pou w kanmenm, e granmoun pa bezwen konnen, l ap kenbe w li wonblo anba kout baton. Gon jan pou ye antanke jèn fi nan lavi. Ebyen frè e sè, lè w pral fè ti bo sa, fò m eksplike nou. Ou rive nan koub. Lè w rive nan koub la, ou fè kèk pa an aryè. Ou gade prent sa, ou gade prent sa. Ou gade si pa gen moun k ap vini. Ou pran kontwòl sitiyasyon an. Ou pran kontwòl sitiyasyon an, frè e sè. Epi apre sa, gon jan w tchway ou pase ou kore kò w nan mi an. You understand? Ou kore kò w nan mi an, epi w ap veye, epi ou fon ti bo. Lè w fin fè ti bo, kounye a w timid, w ap di m ale non, m p ap rete, l ap ta, l nan nwit ou zuzu, oubyen si w fè ti bo a wi. Non, m p ap rete, l ap ta, epi ti gason an di non, se pa konsa yo fè ti bo, se pa konsa, vini m montre w kòman yo fè ti bo. Epi sa w tande a? Sa w tande a frè e sè byeneme, ki kote feeling nan pral kraze nan men w? Kounye a la, ti gason pase w nan mi, byen peze w nan mi an. Pa bliye nan tout tèt mi an pwovens yo mete moso boutèy, yo kraze boutèy pike ladan. Ou ti nèg la kenbe anlè pou l byen kwense w nan mi an, pou l byen peze w pou l fè ti bo a. Epi move chans pou ou, gon granmoun k ap vin a yon flach, epi l fè yon kout flach nan mi an nan fè nwa, flach! Lè konsa m pa kache di w, tout sa k nan vant ou fè yon sèl. Menm jan ou wè jounen jodi a, chak lè yo site non Jovenel Moïse, gon seri de nèg nan peyi a, tout bagay nan vant yo, tout matyè, tout ògàn fè yon sèl. Antouka, mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir à la prochaine, babay.